kraze plat atè. Kraze, ala sa k enpòtan yo. Tout la sa e pati kote ki te gen koral, mizisyen. La e te sakristi a ki te la, bon, li disparèt. La sa e chanm pè yo, kote pou pè yo abiye. La e pou pè yo abiye a. La, li disparèt. Bon, gade kòman lè li chire sa nèt, li chire sa. La kote ke, pati a. Kote, la e estati Sen Maten de Tou. Sa e Sen Maten de Tou ki la tou. Sa e Sen Maten de Tou, sa e Sent Iv. E kote nèg yo kraze. Sa e la nou menm nou boule vye fatra, vye debri. Maten de Tou. Sen Maten de Tou? Wi, sa e Sen Maten de Tou, sa e Sent Iv. Men kijan Sen Maten de Tou fè la, e m konnen lokal lise anba li. Bon, ou konnen pawas sa li menm li divize an de. Toujou Sen Maten de Tou toujou anba, men lontan la te pou sèl Sen Maten. Men pawas sa vin divize an de, se Sen Maten e Sent Iv. Ou konprann? Men gen enfòmasyon ki t ap sikile ki te fè kwè ke mesye yo te ale avèk sen yo, men nou gade la nou wè yon sen ki kraze. Yo pa t ale ak sen yo, paske nou menm nou te arive jwenn sen yo, estati yo, e devan baryè la, nou te oblije antre avèk estati yo, nou antre avèk yo, nou vin mete yo andedan legliz la. Men lè ke n vin gade, nou vin wè ke pandan n ap fè pwòpte, li pa nòmal pou estati yo anndan, yo gentan kraze, nou mete yo deyò a, kote nou menm nou pa mete dife, nou pa brile yo, paske m pa konnen kisa kire pawas la ap fè avèk li, nou pa konnen ki apre ki swivi ke li kapab fè ansanm avèk li. Men pou le moman, yo estati yo atè a. Nou remake gen yon sen lòt bò a wi, se nou ki mete l oubyen l te la deja? Ki sen? Non, sen sa te toujou la, n ap montre w, sen, e w ap pale Imakile, Imakile te toujou la, sa se kay li, e sa se kay li, la, e Imakile la, nou menm nou rele la yon gwòt, a e gwòt la, sa e gwòt Imakile a, sa se kote nou menm nou sere bagay ba li, sa e gwòt la. La, se estati Imakile. Men nou wè gen pwòpte ki fèt la. Wi, pwòpte a, se nou menm ki fè l. Se nou menm ki fè pwòpte a, kolaborasyon gwoup moun ou wè k ap pwòpte anba yo. Se nou menm ki fè l, sa vle di n ap pwòpte, nou pa gen mwayen nan men nou sifizaman pou nou fè pwòpte a, pou nou kontinye pwòpte a. W ap wè lè w te antre devan baryè a, se te raje, fèy bwa ap frape nan figi w, nou menm nou retire sa yo. Sa vle di nou bezwen posiblite pou nou kontinye, nou bezwen pèl, bourèt, rato pou nou kontinye pwòpte a. Men lè ou di ke ou bezwen pèl, bourèt, rato, men èske nou pa gentan chita avèk, m kapab di komite legliz lan pou nou kapab jwenn yon mwayen pou nou vin fè travay la? Nou pa t fè sa? Bon, nou pa t fè sa. Paske nou menm nou te swaf pawas nou. Nou te swaf pawas nou, paske pawas nou sa e kay nou. Nou te swaf li. E la, m byen di w, se mwen menm se yon animatè, se yon ansyen animatè pawas sa m ye. Se yon ansyen animatè pawas sa, mwen m te fè pati gwoup Senak, Source de Délivrance, nan pawas sa, dirije pa frè Aspè e frè Reginald. Nou menm, nou te tande bagay la ke yo di tout moun retounen, ka retounen ba Dèlma, nou menm nou te oblije retounen ba Dèlma pandan ke nou menm nou fin ap fè pwòpte nan blòk bò lakay nou, epi nou twouve pawas sa pa ka rete sèl e livrè a li menm rete tou sal, tankou se yon kote moun abandone. Nou te oblije nou menm antanke jèn ki se manm pawas la, ki vini an kolaborasyon lòt moun ki nan gwoup pawas la ki fè pati Sekou Danwo, epi nou mete tèt nou ansanm, epi nou fè bèl pwòpte sa ou wè la jounen jodi a. Men aprè tout konsta ke ou fè e lè w vini la, e èske ou kwè ap gen lavi ki ap retounen pou peleren yo nan? Wi, m panse ap gen lavi paske gen peleren ki toujou pase. Gen peleren ki toujou pase, vin priye. Bon, pou mwen menm, pou le moman, la, pawas sa, li vin devni yon sanktyè. Paske moun toujou pase vin priye chak jou. San perèz? Non, san perèz. Paske moun pase vin priye chak jou. Mwen menm, m te mèt di w, m prèske fè bout jounen m la. M fè bout jounen m la, m ap pwòpte. Apre m benyen, epi m ale lakay mwen. Ou ta voye mesaj kounya pou pè a ki te. Bon, mesaj ke m ta kite pou pè a, m ta vle pou responsab, espesyalman achidyosèz Pòtoprens lan, ki se evèk Max Leroy Mésidor, pou li panche sou ka pawas Sent Iv e Sen Maten. M pa di pou yo vin fè yon travay touswit, men pase, pase vin jwenn avèk nou menm k ap travay, k ap pwòpte legliz la, pase gen bagay debri nou bezwen retire mete deyò bò lari, nou pa gen mwayen, nou pa gen pèl, nou pa gen bourèt, nou pa gen rato, e gen moun e zòn nan tou ki vle pote lamen fòt, e poutèt pèl, rato, bourèt, avèk mwayen pou manje, bwè, tou sa. Men èske ou pa chita ansanm avèk lòt mizisyen parèy ou pou te fè prezans yo la, pou yo te kapab fè travay la? Bon, m panse ke nou pale sa avèk, gen anpil la yo, gen animatè, m pale sa avèk yo, ki konn anime nan pawas sa, Men kisa yo pè, yo gen yon perèz, yo di yo p ap desann, yo sesi, yo sela, bon, ou pa ka kont li, chak moun gen yon ideyoloji, ou pa ka kont li. Men yon sèl bagay, n ap panse pou legliz la reprann eskanp figi l. Ou konprann? Sa vle di la, nou pa ka, li pa ka vin yon sit abandone. Fòk ke fòk pè yo, tout layik angaje yo, pran ka Sent Iv e Sen Maten an konsiderasyon. Kote la, biwo, la, se te biwo kote yo fè. Men lè w di biwo ki te la, ki biwo konsa? Bon, la se te, m pa raple m kisa ke yo te konn fè la, men se pati sa, se kote yo te konn fè enskripsyon devan. La se pati kote yo te konn fè enskripsyon. Lè moun nan vini, se la yo akeyi w pou fè enskripsyon. Tankou maryaj, batèm, tout sa w vle. La se antre chanm pè yo. Sa se pou travèse. Pè yo te konn dòmi la? Wi. Sa y ave sa chanm. Men nou wè gen bèl pwòpte ki fèt. Bèl pwòpte. Se de pwòpte sa ou fè la avèk plizyè peleren ankò? Nou menm nan peleren yo ki fè yo. La e kwizin nan, pati kwizin nan, yè m pwòpte la. La e pati kwizin nan, pwòpte tout la nèt, tout anndan. E sèl anlè kot pè yo avèk lakou dèyè a la, nou poko pwòpte. E lè w pran anlè a.